Noël. Fèt lajwa, fèt lanmou, jou de rekonsilyasyon pou tout sa k fè ti fache. Noël, se jou kretyen reyini. Sa w ap fè la, ou fè m sezi wi. M ye nan zòn nan m ye la, m ap fè ti egzèsis epi mwen wè w la, m vin salye w. Oh, w ap fè egzèsis? Ou kite jis kay Toma w mache a pye w vin nan vin fè egzèsis? Lè fini, tou chifonnen, soulye nan pye w, pantalon twal, yon chemiz sou ou. E depi lè m tande divòs la wi m delala konsa. Ou wè, pandan w di sa la, m fenk ap reyalize m pa gen kalson sou mwen. Ou vle m moutre w? Non, ou mèt kenbe l, ou mèt kenbe l. Kite l, kite l pou lòt fi ou pral genyen an, lòt mennaj ou pral genyen an, m pa nan bagay sa avè w ankò. Baby, pa di bagay konsa non. Bon, kote m pral a lòt mennaj la? Lò m gen yon la. Benita, cheri, men mari w wi. Nèg ou te di devan prèt la, w ap avèk li nan bon e nan move tan. Men m pa raple m te di prèt lan si w mete yon lòt gason nan relasyon nou, m ap ansanm avè w non, m ap ret avè w non, m pa raple m te di l sa. Yeah, ou gen rezon, ou pa t pwomèt yon twazyèm moun. Bon, ban m mande w yon bagay, si James te bon, kisa w t ap fè? Li t ap antre, ou menm ou t ap sòti. Paske kò mwen se tanp Bondye, m pa kwè ou te ka panse m ta pral fè krèy avè w, avèk James oubyen menaj a twa jan yo konn ap di l lan. Oh non, James pa t ap bon. Kòm mwen te di w cheri, se yon ti jwèt m t ap fè epi ki just kole nan mouda mwen. Sifrayèl, ou te pwomèt mwen, si m tounen nan kay la, ou p ap vin nwi m, w ap ban m tout tan m pou m panse, pou m konn kisa m ap fè. So please, kenbe yes ou. Sinon, m ap ranmase afè m, m prale kote m ta prale a. Men, Venita cheri, kote w ta prale? Ou pa bezwen konnen, nou pa ansanm ankò. Ok, ok, ou pa bezwen ale okenn kote m p ap gen kontwòl. M ap kenbe yes mwen. Ok? Men sèl bagay, baby, divòs pa ladann. Panse a sa, silvouplè. Paske m pa kwè n te ka fin envesti tout tan sa a nan yonn lòt, achte kay ansanm epi m ta jis kraze l konsa. Divòs pa ladann. Bye bye. Oh, yeah. Ou te di m pa fè egzèsis a soulye a. Yeah, l ap ba w kò nan pye. Ou menm jan w ap pale a tou kòmsi m pa konn fè jalou tou, men m kontwole jalouzi m yo. Ou wè mwen menm lè m gen chans pou m pran w ankò m ap fin avè w. Ou pa wè lè m nan kabann avè w m pa vle soti, menm sant ou. Se yon esans an verite m poko janm pran sant sa. Ou konnen Toma jan l ye, pou m ap ba w masaj epi pou m ap souse ti zòtèy ou yo, pou m ap bay yo chak yon non. Ou wè mwen menm, lè m gen chans pou m pran w ankò, m ap fin avè w. Ou pa wè lè m sou kabann avè w m pa vle sòti Venita. Sant ou, gade non. Se yon esans m pa janm pran sant sa. Gade non, pou m ap souse ti zòtèy ou epi m ap ba yo chak on non. Ou wè mwen menm? Si se yon gason k ap jwe nan tèt ou, k ap bay, ou konn tande ti chante a, M pral Leyogàn pou yo, m pral nan peyanm pou yo. Byès. M gentan konnen se yon moun k ap jwe nan tèt ou. Wè moun sa, kwè m si w vle m pral Leyogàn. Ou konn tande ti chante sa ki di m. M pral Leyogàn pou yo, m pral nan peyanm pou yo. Yep. M ap achte yon tikè avyon pou pri l pa vo cheri. Pase m p ap kite yo pran w nan men m. Baby, fon ti tann mwen. Ki malpwòpte melakra sa? Tout sa map di mama m tande kòmsi wap repete yo bay Venita. Mwen menm? Poukisa wap repete sa map di mama yo ak Venita? Ah non, genlè ou menm tou ou gon lòt pwoblèm nan zòrèy, lè moun pale sak sòti nan bouch moun nan e pale kal nan zòrèy ou. Alò si sa ta rive, ki diferans ki genyen? Ann antann nou Toma. Bagay yo pa janm diferan non menn. Kon ve kon fi, se menm pawòl yo tout moun toujou ap di. Sa ka rive koyensidamman nou rankontre nou end up di menm pawòl menn. M pa bezwen eko. Bay pawòl paw. Gad on kaka mesye. Genlè m pral fout nan chanm mwen. Non, m pral nan chanm mwen, ret nan wòl ou. Ok, poukisa ou toujou ap fè selfish? Pa selfish, wi cheri. Dezole wi Venita, nèg Toma wi kap ofri m manje. Kote w jwenn jan de pawòl sa yo w ap di la a? Epi depi kilè w te konn pale konsa? Antouka m sonje w, m gen de twa jou la m pa ka menm manje paske mwen m sonje lè w ap fè ti manje pou mwen gon jan w ban m manje yo. Ou pral travay pou pote manje pou mwen, e pa tout fanm ki fè sa, m pa egare. Toma, tout ou pa ka di m egzakteman kiyès ki Sonia, m pa bezwen nan pale avè w, m pa gen anyen a di avè w. Antouka m sonje w, m gen de twa jou la m pa janm manje, m tèlman sonje w. Bon, ban m al nan chanm nan. Bon, m gen ti bri la. M pral, m ap vini. M pral nan chanm nan. Vwa w tande a e zanmi m nan se fwa m ap nan chanm nan. Ala nèg selfish hein. Kisa? Se pa ou menm cheri. Alo, alo wè kounya la se, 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 Ban m deplase, nèg Toma tout sa m ap di l ap repete aprè m. Yow, lè w pran kou nan lanmou, ou ka chita lakay epi santimantalman kè w nan terapi. Se pa nou sèlman ki pa gen chans nan lanmou. Kèk fwa, se lanmou ki pa gen chans avèk nou.